Ah wi, se zanmi w, se zanmi Ronald, donk anfèt, e jodi ankò yon fwa, donk nou fè li. E nou fè li, donk, e kòm mwen toujou di vrèman, se toujou son plezi, se toujou son plezi, mwen reyèlman fyè de mwen menm, e le fè ke mwen kapab e moute nan kwizin nan, donk pou m fè manje bay tout fanmi an manje. Donk, pour moi, c'est une fierté, et je me sens très fier de moi-même. E kòm mwen toujou di vrèman, donk nou ankouraje e gason ayisyen yo nan tout e videyo mesaj ke nou fè, donk nou lanse yon mesaj pozitif kote pou yo aprann fè manje paske m panse ke li enpòtan. E kòm nou toujou di, e n ap di, e n ap toujou di vrèman, e si ou gen madanm ou, donk li pa la, l al Ayiti ou de preferans ap travay, donk ou pa sanse paralize kote se yon chinwa ke ou pral pran. Donk se yon plezi, e jodi ankò yon fwa, donk mwen fè l. Donk sa w ap obsève la, donk anfèt, let's see, e nou genyen salad nou ke ou kapab e remake, donk anfèt nou genyen sa, se li menm e yon sòs e kodenn e ki sanse fèt nan stil de ragou. Alò, byen antandi, se pa ragou, paske nou tout konnen vrèman ke yo fè ragou avèk bèf. Donk sa li menm se kodenn ke li ye, men sepandan nou fè li nan stil ragou pou kapab manje avèk diri a pwa. Donk, w ap gade yon po lòt bò a, donk sa se yon ji sitwon o lè. Donk, byen antandi, gen moun ki pa twò renmen li avèk lèt, men se pa grav. E mwen menm pèsonèlman, m pa twò renmen l avèk lèt non pli, men sepandan timoun yo renmen li, donk mwen oblije fè l pou ti mesye m yo. Donk, sa w ap gade li menm an aryè lan, sa se du vin, anfèt, e okazyonèlman, e nou pran yon vè ven, e lè n ap manje, e avèk manje nou. E fò m pwofite m di tou, m sispèk m wè du vin ap desann, m pa konn sa k ap pase. E paske m mande tout granmoun nan kay la, yo di non yo pa bwè li, ti mesye m yo di m yo pa bwè l non pli. Donk, il paraît que gen yon Mickey Mouse andedan k ap bwè du vin. Donk, pa kont, e m ap veye kiyès k ap bwè du vin an. Donk, anfèt, se sa nou te fè pou li menm, e jodi dimanch lan, kòm mwen di ankò, se toujou yon plezi, se toujou yon plezi. E mwen p ap janm reyèlman rate opòtinite an pou mwen lanse yon mesaj pozitif avèk tout gason ayisyen pou nou aprann fè manje. Donk, anfèt, e pa gen absoliman anyen ki mal pou sa. E kòm mwen di, e si li menm e madanm ou pa la, ou dwe pran sa l an Ayiti, l ap travay doub ou tou sa, e ou de preferans li fatige, ou kapab toujou moute sou fon an pou fè manje bay fanmi an, e mwen rete kwè ke madanm ou, oubyen fiyanse ou, mennaj ou, your significant other, e kèlkeswa jan ke ou rele l lan, e l ap apresye sa. Donk, ou kapab gade, e devan diri an, kòm mwen di ankò, se yon ti diri a pwa, epi nou gen yon ti salad, e yon ti sòs e turkey, e ki fèt a la ragou, alò pa nesesèman ragou, epi nou gen yon ji sitwon o lè, epi nou gen du vin an aryè. E kòm nou konnen, Ayisyen renmen ti graten, donk sepandan nou toujou mete ti graten an sou tab lan, paske timoun pa m yo pèsonèlman yo renmen l. Donk se yon plezi. Donk se te Ronald, donk anfèt, bon apeti. Thank you.